mesye, sa k ap jere la? Sa w konnen la. Gran chèf la pa la, nou pral byen pase, mesye. Oh, n ap byen pase, monchè. Sèl bagay n ap fè la sekrè, nou p ap janm di gran chèf la sa. Non. Nou menm n ap drive Gran chèf la bezwen konn bagay sa, n ap jere tèt nou. Bagay sa nou jere l an fanmi. Sa k pase, sa k pase? E ti bagay sa yo sou ou a? Grèf nan tèt moun, pase pa moun sa yo lakay mwen mwen menm. Jan de moun sa yo gade bagay lakay la la ou menm travay ou pa fè w chita, e bagay ou nan men w w etidye w ap etidye. E sa yo, e sa, sa sa yo ye? Mwen pase pa moun sa yo lakay mwen mwen menm. Men men sa mwen, ti tèt bagay sa yo mwen pa sèvi avè yo. Men rad m te pote pou ou. M pa sèvi a moun sa yo lakay mwen mwen menm. Se sa mwen, e sa moun lakay mwen ka mete mwen menm. Grèf nan tèt, m pa nan bagay sa. Pou m dòmi? Kòman pou dòmi an? M di w mwen m pa sèvi, moun lakay mwen pa sèvi, pa sèvi a bagay sa yo lakay mwen mwen menm. Oh, sa se pa, men sa e rad dòmi li ye? Rad dòmi non, ti rad dekòlte, bagay ti rad ti mayo sou ou, m pa nan bagay sa mwen menm. Ok. Epi leve al fè travay, men bagay sa yo mesye ou pa lave la men. Sa nou konnen m gen yon jèn fanm m rankontre nan lari a la mesye, jis li di m yo atraka l pandan l ap pase bò yon baz yo atraka l yo pran valiz li mesye. Nou pa ka ede m jere sa mesye? Non, sa, sa m pa ka fè anyen pou ou baz. Sa non. Sa, paske mwen e sa m fè tou, e sa m fè tou, e sa m fè tou la, m pa ka di w anyen baz. Moun ki fè sa e lavi l ap chache, nou tout e lavi nou ap chache men nou poko, nou pa ka jere w nan sitiyasyon sa non baz. Mesye, m panse nou te ka ede m paske dam nan nan lari a la. M pran met lakay la, li pa gen rad pou l met sou li anyen menm mesye. Non men ou menm ba l sèvis. Ba l sèvis bon pou e poutèt sa w te pran fanm nan. E pa plase men plase pou pran fanm ou ba l sèvis. Mwen tout se mesye respè wi. M lage wi. Hey ti cheri vin ba non. Bonswa. Silvouplè ou pa konnen yon ti dam ki rele Magalie mwen? Non, m pa konnen. Ou pa rekonèt Magalie? Non. Ou kwè sa? Non. Respè wi menn. Mesye li pa vre m pa wè chèf la non sa kap fèt la menn m pa konprann anyen non. Nou pyès pa tonbe sou misye menm, misye pa pase nan baz menm non menn. Li menm mwen pa rekonèt misye non menn. Ebyen mesye konn sa gen la, dil ki fèt avan yè la, kèlkeswa nèg ki di chèf la, te gon dil te fèt, gade map elimine nou grenn pa grenn. Non pa gen nèg kap fè bagay sa mwen. Bon mwen e bras mwen map fè, kibò m ta pral, m tap janm al di nèg la sa m tap fè sa mwen. Ebyen mesye e sa m te vin di nou respè mesye. Oh Bertho, kòman w ye? Mwen anfòm. Kòman w ye? Non, non, non. Kòman w ye? Silvouplè. Si w te zanmi m, sa w fè a ou pa t ap fè l. Aprè sa te vin pase a, m pa t gen tan pou m te tounen wè w ankò. Kòman w viv? Kòman w ye? Kiyès ki lave rad ou pou ou? Ki fè w manje? Ou pa bezwen konn kòman m viv. Si w te konn kòman, te bezwen konn kòman m viv, sa w fè a ou pa t ap fè l. Kisa m fè? M pa fè anyen. Kisa m fè? Kiyès ki di m fè yon bagay? Seksyon pran yo di m se ou ki touye Marie Rose. Mwen menm ki touye Marie Rose? Wi, wi, wi. E bon zanmi m wi li te ye. Ah. Non. Se pa vre, se pa vre. Sa w panse e pa sa, e pa vre. Non, e pa vre. Non, non, non. E pa vre, Roberto. Sa w panse e pa vre. E pa vre. Bon zanmi Marie Rose, ou t ap bon zanmi m. Non, m pa t ap janm fè yon aksyon konsa, se pa vre. Jan w fè l la, ou pa zanmi m, sè. Non, e pa vre, e pa vre. Kiyès ki di w e mwen ki touye Marie Rose? Kiyès ki di w sa? Mwen pa bezwen di w, se ke m konnen sa k fèt. Ay, se pa vre, e pa vre, Roberto, Roberto, e pa vre, Roberto. M pa Jezikri, m pa vin loure nan pyè. E pa vre, Roberto, bon m di w se pa vre. Kwè m, Roberto, kwè m, kwè m, se pa vre. Non, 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 m pa bezwen kwè w. Lè m vin lakay ou, m vin wè w pou m wè kòman w ye avèk kòman ou pa ye. Ou di konsa m touye madanm ou. Bon, se konnen w bezwen konnen m, ak Jezi mwen anfòm, mwen anfòm, men sa apre jodi an. Se pa vre, Roberto, se pa vre. M pa t ap janm fè yon aksyon konsa, se pa vre, bon zanmi m li te ye, e pa vre, pa janm fè mal. E lòm kè, lòm pa renmen kè di yo ye, dakò? An, e sa w fè? E sa w fè, an ben oke. Ou gen pou wè. An bon, ou gen pou wè. Woy! Se Jodi a la, m pa tande okenn nèg mwen non. Mwen ka se Manuel Prince la, mwen rele misye pou m bay mesye pa la misye. sa k kenbe men. Yè men, depi lè m te rankontre sou plas la, m te pale, m te di w yon bagay pou afè tè men. M pa janm gen tan men nou konn akoz nèg nan travay men sa k tonbe blòdè, sa k tonbe di m non. Ehe. Ah, ok. Anben, sa w konn m ap fè menn. M ap retounen rele w ankò pase m gon bagay m pral chèche la, m ap tounen rele w epi n a pale, n a fin planifye kote. Ah, anben ok, ok, pa gen pwoblèm. Ya. Bon!